Bonjou. Ou menm ki chwazi gade videyo sa, ou menm ki tonbe sou videyo sa, m ap di w mèsi. Mèsi dèske w pran tan pou tande m. Menm lè ke w ka pa pataje ide m yo, men toudmenm, sa ke m ka mande w, pataje videyo a avèk yon zanmi, pataje l avèk yon fanmi, paske sa m pral di yo, yo ka benefisye yon lòt moun. Men menm lè sa ka pa enterese w, li ka enterese yon lòt moun. Donk se sèl sa ke m ap mande w, se favè sa ke m ap mande w, e m di w mèsi deja. Jan m te anonse nan videyo ke m te fè avan, m te di nou ke wikenn lan te pral gen anpil pale anpil nan peyi an, efektivman te gen anpil pale anpil. E nou tout konn sa k te pase, nou menm k ap swiv nouvèl, nou konnen ke sa k te pase avèk prezidan Sena a, avèk Youri Latortue, lè m di prezidan Sena a, m t ap pale de Joseph Lambert, sa k pase avèk Assad Volcy, jounalis, e kote ke misye te vwayaje, yo voye l tounen, e ameriken cancel viza misye. E donk anpil, anpil pawòl, anpil, anpil bagay. Nou gen G9 ki soti avèk yon kominike yè, kote ke l di ke li deside kite Varreux, e ke pa t gen negosyasyon ki te fèt ant li menm avèk gouvènman an, se yo menm ki chwazi kite, kote gouvènman an tou di ke pa t gen negosyasyon, men ou gen yon lòt antite ki di ke se li te sèvi kòm negosyatè antre 2, li te li menm ki t ap negosye antre 2 pati yo. Men tout sa, sa yo pa enterese m, e kèlkeswa sa l te ye a, se sa, sa yo pa enterese m. Pwen ke m te vle aksantye sou li, se mouvman G9 la. Pafwa ou konn rete w mande w, paske Ayiti se yon peyi ki bay tèt fè mal, politik Ayiti bay tèt fè mal, paske ou vrèman pa kab swiv bagay, ou pa janm konprann sa k ap pase. Bagay yo toujou gen yon pwen dentèwogasyon dèyè yo, ou toujou kesyone entansyon, ke l te pati politik yo, ke l te fòs andeyò de, an nou di ke l te gang, ke l te nenpòt sa l te ye an, nèg ki di ke se revolisyonè ke yo ye, ou toujou ap kesyone, paske jan ke nèg yo toujou bay la, se yon kout cho, yon kout frèt, yon mòde soufle, si m ka di, se konsa ke bagay yo ap fèt. Men avan ke m al pli lwen, sa m pral di nou, se ke ou menm Ayisyen, ou menm ki renmen peyi w, e lè mwen di Ayisyen, m pa vle di ou menm ki te fèt Ayiti, paske gen anpil nan nou ki chwazi pa rete Ayiti, ki chwazi pa bezwen pran nouvèl Ayiti, ki chwazi di ke menm di ke nou pa Ayisyen, ki chanje nasyonalite nou pou kèlkeswa rezon an, m respekte sa, m respekte tout moun, m respekte chwa nou, se yon chwa ke ou fè, e ou lib pou w fè chwa w, ou fè sa k bon pou ou. Men ou menm, si w di ke w se yon patriyòt, ou menm patriyòt, ou menm si w di ke w se yon revolisyonè, ou menm ki di ke w ap batay pou chanjman, ebyen mesaj sa se pou ou ke l ye. Pa gen chanjman k fèt, jan m sot di a, nan mòde soufle. Ok? Pa gen chanjman k fèt san ke pa gen anpil goumen. Goumen pa bezwen yon bagay fizik. Ou konprann? Li pa bezwen al boule afè moun, boule byen moun, kraze byen malere, li pa oblije tou sa. Jan m t ap di an, politik Ayiti bay tèt fè mal nan sans ke w pa janm konn nan ki direksyon, nan ki sans, nan ki entansyon ke nèg yo ap fè bagay yo. G9 ki kite la Barbecue, ki kite kote Varreux, Santral Varreux, pou ke gaz la ka rive nan ponp yo, pou bagay yo ka plizoumwen rekòmanse, pou vi an ka reprann. Pou mwen menm pèsonèlman, m panse se yon bòn desizyon ke li ye, ke peyi a omwen ke moun p ap mouri pa fot de gaz, ou konprann, pou moun ka fonksyone, ou gen timoun ki pa al lekòl depi konbyen mwa, pou vi an ka reprann omwen, men san pou otan, kote ke tout bagay yo pral kanpe, mouvman k te kòmanse fèt la ke l pral kanpe. Kesyon m gen an, se ke wi, gaz la pral tounen nan ponp yo, men nan ki, a ki pri? Èske se nouvo pri ke gouvènman an te fikse an, oubyen èske gaz la ap retounen nan yon lòt pri? Paske tout bagay sa yo ki t ap fèt la, se paske gouvènman an te monte pri gaz la. Men si aprè dè semèn, ok, de manifestasyon, aprè dè semèn kote anpil moun pèdi lavi yo, donk ou mande w nan ki bi, pou kisa ke n te fè ke sa n ap fè a. Ok, si nou bay vag kounye an. ou ta di ke ba yo toujou gon yon twazyèm, toujou gon lòt fòs dèyè yo, paske se sa pou di, paske jodi a ou rive tout moun, ey, we, we, n ap fè, n ap fè, n ap fè, n ap fè, demen ou leve, tout bagay tounen nòmal. Tout moun bliye kisa k t ap fèt, kote ke ou mande w èske vrèman gen yon batay k ap fèt pou chanjman. Men nou menm, m ap di nou sa k pase, Ayisyen. Jan bagay yo ye an, yo pa pral mye, ok. Si nou menm k ap viv nan peyi an, paske se nou k la, se nou k ap sibi, si ke n ap fè bagay yo avèk enterè, kote ke, jan anpil moun di, kote ke gen gwoup ki ap peye pou nou fè yon seri de bagay, oubyen ke nou gen lòt entansyon, ebyen, pli ta se nou ki pral peye po kase an. N ap peye po kase an kounye an la, nan moman ke m ap pale la, n ap peye l. Donk, si nou pa ka mete tèt nou ansanm, ke l te pati politik, ke l te nèg ki sou pouvwa a kounye an, nèg ki gen entansyon, oubyen kèlkeswa sa l ye a, Ayisyen, tout Ayisyen an jeneral, paske sa ke n ap fè, chak jou m leve, se yon sèl bagay, pwoblèm, se pale Kanada mal, pale Etazini mal, kòmsi se yo menm, wi, nan yon sans, yo gen yon men tranpe, m pa pral antre nan sa non plis, m pa pral rantre nan, se pa pwen an ke m ap eseye fè pase a, se pa al lonje dwèt oubyen al bagay, paske se jisteman sa nou menm Ayisyen nou fè, nou toujou ap lonje dwèt, lè ke nou pa gade ke pwoblèm ki genyen yo, se nou menm ki met tèt nou la. Èske se yon Ameriken ki te sou pouvwa? Èske se yon Kanadyen ki te sou pouvwa? Lè nou vote moun yo, kiyès ki la? Donk, si nou pa ka blame moun nou yo, lè nou chwazi moun nou yo ki pou gouvène peyi an, moun nou yo ke n ap mete nan Sena, moun depite nou yo, senatè nou yo, si moun sa yo ke nou chwazi yo, nou pa ka ba yo, yo pa responsab, se pa yo nou menm, se pa yo menm ke nou, se pa dèyè yo ke nou pa, ke lè gen pwoblèm ke nou ale, nou rete ap lonje dwèt sou moun andeyò ki pa, yo pa, moun sa yo pa Ayisyen. M pa vle di ki mele yo pou sa k ap pase, paske sa k ap pase lakay nou, li afekte lòt kote. Men si nou menm ki ladan l, chak jou se nan menm bagay la nou leve, lè grangou an se nan dèyè nou li ye, si nou menm nou pa fè sa ke pou nou fè pou bagay yo chanje, nou pa gen, nou pa mete tèt nou ansanm, m pa kè kiyès ou ye, nan ki, depi se Ayiti ke w ye, menm lè w pa t ap viv Ayiti, ou t ap viv aleksteryè, ke w gen rasin Ayiti, ou gen byen Ayiti, oubyen w gen bagay, l ap afekte w kanmenm. Donk si nou menm ki la, nou panse ke se enterè pa nou, nan kote bagay yo rive la, se enterè pwòp tèt pa nou ke nou wè, ebyen nou tout fouti, nou tout ap chire. E enkli mwen menm. Ok, paske nou tout ki la, si w soti Ayiti, si w di w se Ayisyen, gen moun ki abandone yo, yo bliye, bon, moun sa yo janm soti a se chwa pa yo. But ou menm ki gen rasin ou Ayiti, ou menm ki an Ayiti, ou menm ki ap viv Ayiti, se yon twou ke n ap fouye epi pou nou antere tèt nou. Se nou menm ki sipoze pran konsyans. Nou menm ki nan lari a, swadizan lidè, se nou menm pou mete tèt nou ansanm. Se pa fè ti gwoup pa nou epi n ap deside, nou pral eseye deside pou lòt moun. Non, bagay yo pa fèt konsa. E l p ap janm bon. E lòt moun sa yo ke nou ekskli yo, ebyen se tout dwa yo tou pou yo di non, yo p ap aksepte sa k ap pase a, paske yo pa t enkli ladan, yo pa t enkli nan desizyon ki t ap pran yo, e m antyèman dakò avèk yo. Donk si nou pa kab la, m pa pral di wetire, mete, men sa sèlman ke m ta mande, se ke nou mete tèt nou ansanm pou nou fè yon bagay ki serye, pou omwen menm lè ke nou pa dakò pou sa k ap pase antre nou, men pou peyi an, pou bay peyi an yon souf. Si nou pa vle, chak jou n ap leve, nou pa vle lòt moun vin lakay nou pou vin di n sa nou fè, ebyen si nou pa kab, nou lakay nou, nou pa ka met tèt nou ansanm, ok, ke m ap pa, e sesi m ap di l pou tout kouch sosyal yo, m p ap pale de nèg ki gen pati politik, m p ap pale de nèg ki sou pouvwa, m p ap pale, m ap pale pou ou menm tou ki nan lari a, ou menm tou k ap vann gaz, ou menm tou k ap vann chabon, ou menm tou, paske nou tout, yon sosyete pa mache avèk chak moun ap regle afè pa yo, kote ke se enterè pa yo ke ap regle, non. Fòk gen enterè komen tou. E nan enterè komen an, kote ou kapab ede ou menm ki nan lari an. M ap pale de ti machann de bagay. Nou menm tou nou gen wòl pa nou pou nou jwe. Konprann? Donk si ou chita la n ap pale ke peyi a sal, E pa panse ke m ap melanje ide yo, non. Se montre ke m ap montre nou kote ke chak moun yo gen wòl pa yo pou yo jwe. Ok? Paske yon machin, li gen plizyè pyès ladan l, e san youn, depi youn pa mache, lòt yo p ap mache. Se konsa ke bagay la ye. Donk, si w pa vle fè pa w, si w pa vle pran priz de konsyans pou konnen ke bagay yo pa kab ale konsa, nou vle bagay yo chanje, si nou pa vle fè sa ke pou nou fè pou bagay yo chanje, mete tèt nou ansanm pou nou vini avèk yon akò e tann ke se lòt moun pou nou fè pou li, nou fouti. Nou fouti si se moun deyò n ap tann vini pou vin ranje bagay yo pou nou, nou fouti paske y ap vini, yo prale, bagay yo ap tounen menm jan oubyen yo ap anpire menm. Donk, jan m t ap di an, kesyon ke m ap poze, ki kote tout bagay sa yo ki t ap fèt kèlke semèn de sela, kote yo pase, sa k pral fèt, èske nou kanpe, èske nou bay vag? Si se yon batay n ap mennen, nou pa kab bay vag, jodi a n ap fè, demen nou p ap fè. E si ou menm tou, se pa sa ke w t ap fè, se yon bagay ke w t ap defann, bon, sa se ou menm. Men m ap pale avèk nou menm, nou menm ki di nou se Ayisyen, nou menm ki swadizan ap di ke nou renmen peyi nou, se avè nou m ap pale. Nou pa kab kite lòt moun ap deside pou nou, paske se yon ti gwoup. Moun nou menm k ap soufri an, nou an majorite. Donk fè nou fè vwa nou pase, sesi se pa nan kraze afè moun, se pa nan kraze brize, ok? Nou gon jan ke nou ka manifeste, nou gon jan ke nou ka fè bagay yo pou bagay yo chanje. Ok? Donk se sa ke m ap di nou pou kounye an la. M kwè ke pale anpil lan, jan ke m ap fè l la, li kòmanse vrèman, li vin epwizan paske n ap di menm bagay yo, n ap repete yo, nan pran aksyon, nan pran anyen k janm fèt. Men afòs de repete, afòs pou nou ap di menm bagay yo toutan, petèt ke yon moun a tande. Petèt ke se sa ke nou bezwen. Men ou menm ankò, jan m ap di w la, ou menm k ap gad videyo sa, fè m yon favè, tande sa m di yo, pase l ba yon zanmi, pase l ba yon fanmi, eseye panse a sa m di yo, paske se la ke l kòmanse. Toupandan ke n pa fè sa, nan pran anyen k ap janm fèt. Mèsi, epi n ap tann yon lòt lè.